Téléspectateurs, bonsoir. Bienvenue sur la HTN, Haitian Television Network of Connecticut. Non m se Emmanuel Witz Dorest. Nou kontan rantre lakay ou pou n kapab prezante w cette nouvelle édition de la HTN. On pwogram ke w renmen e nou apresye sa du fait que ou rele zanmi ou fè yo konnen ke chak lundi soir, 8h30, 9h30, nou nan lè a e reprise de l'émission li fèt ebyen chak vandredi aprè-midi 4h30 pou 5h30. Alò, ebyen e ou kapab gade l nan nèt la chak lundi soir depi lundi a fè bleng, ebyen gras a Vivens Joachim ki gon sit ki rele VJ Music Video Production com e pou klik sou Connecticut Haitian Shows, ebyen gen posibilite pou gade HTN epi pou voye link lan bay tout zanmi w, ke se swa yo an Afganistan, ke yo an Ejip, whatever kote yo ye a, yo gen posibilite pou yo kapab gade Haitian Television Network, pou yo konnen kisa nou menm nan Connecticut ke n ap fè, paske show Haitian Television Network la, se pa yon show de nouvèl, ebyen, men se yon show kominotè ki bay sa k ap pase nan kominote ayisyèn ki twouve li nan Connecticut e autant que faire se peut, nou ba ou sa k ap pase nan lòt kominote ayisyèn ki disemine nan la diaspora ayisyen, nan la diaspora Ozetazini d'Amerik. Alò, show sa, li gon kachè toutafè patikilye, paske se premye emisyon, premyè emisyon pou mwa fevriye a. Nou konnen mwa fevriye, se Black History Month, e nan jou k ap vini la yo, ebyen, n ap mete aksan anpil sou Black History Month, paske istwa nou, si se pa nou ki rakonte l, ebyen, si nou kite lòt moun rakonte istwa nou, ebyen, y ap mete pase genyen e y ap fè nou sòti bèk atè, paske à telle enseigne, lè n ap li nan istwa lòt moun li pou nou, yo di nou konsa ke Dessalines se te yon tiran, se te yon kriminèl. Men nou konnen ke si se nou menm k ap rakonte istwa pa nou, nou konnen ke Jean-Jacques Dessalines le Grand se yon ewo. E se sa k fè li enpòtan pou nou menm, pou nou kapab rakonte pwòp istwa nou. E nan kad Black History Month, ebyen, nou menm n ap fè dè emisyon espesyal pou reflete mwa sa. E nou konnen tou, nan mwa fevriye a, pral gen kanaval, kanaval la ap fèt Okap, e tou se fèt Sen Valanten, la fête de l'amour pou plizyè moun, e sitou pou moun de fwa, de konfesyon katolik. Men fwa sa, jodi a, emisyon an, se pa pral de bagay sa yo ke nou pral pale, gon ti bagay ki di w bay kou bliye, pote mak sonje. Ebyen, le 12 janvier 2010, ebyen, lanati te dechene kont Ayiti, te gon tranbleman de tè ki te fè dè ravaj, e konsa, tè a, li te ouvri vant li pou l te accueillir les fils et les filles de ce petit pays ki te deja ap travèse yon odise, ki te deja nan tèt chaje e te, se te, nou ta kapab di, abse sou klou. 3 zan aprè, ebyen, te genyen yon aktivite ki fèt ann Ayiti e gen de kote ki te fèt. Erezman, nan Connecticut, nou ta kapab di malerezman, pa t gen, nou pa t santi te vrèman gon antouzyasm, byenke gen plizyè pwogram televizyon ki te relate e fèt sa, relate e tranbleman de tè la, notamman nou menm nan HTN, Christian Mass Media, e Vidéo Célestin Vidéo Production, e Community First, e j'en passe, ki te nan fason pa yo, te rafrechi lizyè memwa nou sou tranbleman de tè la. Men nou remake tou, pa t genyen dè enstitisyon ki te ouvri pòt yo, tankou frè Noël Saint-Rilus nan emisyon l te fè, ebyen l te relate sa. Men poutan te genyen yon òganizasyon. Yon jèn òganizasyon ki gen ladan l 3 gwo fanm vanyan, se Johanne Delaunay, se ebyen Marie Fré, Beaujour Fré, Marie Beaujour Fré e Natacha Degraff. Samdi, yo te mete tèt yo ansanm, jwenn avèk de twa lòt moun e yo te make jou sa, e se te le 26 janvye 2013, nan Inivèsite Bridgeport, ebyen, yo te fè yon woumble kote ke yo te kapab sonje moun ki te pèdi lavi yo nan tranbleman de tè a, e answit tou fè ini vwa yo ansanm avèk moun ki te siviv tranbleman de tè la. Te gen de temwanyaj ki te bay, te gen de pèfòmans, e nou menm nan HTN, nou te la e nou te pran reyaksyon, e konsa, nan show sa a k ap dedye eksklizivman a aktivite ki te fèt la, nou pral fè inèdtan, e malerezman nou konnen ke gen epòk kanaval, men nou p ap bay kanaval, petèt se pral semèn pwochèn n a kapab bay kanaval, paske nou vle ke ou menm, pandan ke w ap gade a, show sa, pou w ap medite, paske Ayiti bezwen w. E konsa, n ap voye yon gwo kout chapo tou bay pastè Franck Louis, li menm ki te tande enfòmasyon sa nan HTN, men l te pran de twa jèn nan legliz li, e yo te ale, yo te fè deplasman Bridgeport pou yo te kapab al patisipe nan bèl fèt sa. Alò, mezanmi, n ap pran yon ti poz e n ap tounen. Bon, telespektatè, aprè poz mizikal ke nou sot pran la, nou pral rantre de plen pye nan aktivite ke nou di w ke se on eksklizivite ke l ap ye, sa k te pase le 26 janvye pou te komemore, ebyen make dat, ebyen trajik sa, 12 janvye 2010. Alò, ou pral genyen tou a tou, ebyen pèfòmans ki te fèt, powèm ki te deklame, answit prezantasyon, ebyen, John Clark, se on bon atis li ye, on atis solid, ebyen, answit, te gen de temwanyaj, men sa ki te pi enpòtan, se ke te gen guest speaker a, se te mesye Louis Jean Pierre, ki te bay vrèman on speech, on diskou kote ke vrèman li te soulaje, li te vrèman apòte de bagay ki te kapab, ebyen, soulaje plè, seche les larmes de de twa moun ki te nan sal la, ki te viktim, e ou menm tou k ape gade show sa, m si e sèten, atravè pawòl ki pral soti nan bouch, ebyen, special guest speaker a, ebyen, ou va jwenn rekonfò. Alò, se tout sa yo ke w ap jwenn. Pi devan, n a wè. Pi devan, n a konprann pouki. Pi devan, n a wè. Pi devan, n a konprann pouki. Up ahead we'll see. Up ahead we'll understand why. Up ahead we'll see. Up ahead we'll understand why. Our cries rise to the skies, and like the dry months, no replies rain down, except the tears from our eyes. Tonight, we see the stars, and they are our only company. And for those of us who cannot see from beneath debris, hear the men, women, children scream, "Anmwey! Gen pitye! Have mercy." And we wait, we wait, we wait. We wait for our hungry stomachs to survive another day of waiting. We wait for our tongues to taste more than our spit, for our lungs to breathe the air again, though stench with the decay of rotting bodies. Our eyes long to see the living, pulled out from the rubble and walking among us again. We don't sleep. We wait for the earth to shake again and again and again and again. So many times we all rest outside under a star-studded sky. It has become our blanket. It has become our roof. It has become our truth of newfound possibility as we walk the streets of Kafou and Léogâne and Port-au-Prince confused. The palace has become a center for aid. We wait to see what real changes this earthquake has made, will make. The Catedral, Palais National are gone, but we remain strong. Our businesses, our hospitals, our schools, our homes have crumbled, but we still dig through the rubble. We still dig, and we are still here. And we wait for God. We wait for the world. We are still here, and we are still strong. At night, we fill the air with song. The earth cannot shake our hope. Our hope lives inside us, and we will survive this despite all questions. Why? Why? Our answer will always be, Pi devan n a wè, pi devan n a konprann pouki, pi devan n a wè, pi devan n a konprann pouki. At night, we fill the air with song. Our hope remains unshaken. Kòman nou ye? Èske nou anfòm? Ou konnen ke earthquake la te pase, kounya la, aprè yon siklòn, solèy la vin reveye. So kounya, an nou selebre lavi. Nou pa ka kontinye selebre lanmò, an nou selebre lavi. M ap jwe yon mizik la ki rele Lari a Cho, men anvan nou pran Lari a Cho, nou pa ka kòmanse san ke nou pa frape yon ti tanbou, paske nou se pèp ayisyen ki sot an Afrik, rasin nou gen tanbou ladan l, so n ap frape la. Yeah. I've been waiting for so long for my traffic light to turn green. It seems so red, but I am ready to go home. I've been waiting for so long for my life to be better. It seems to be going backward, but I am ready to go home. My world is turning the other way round. My life is upside down. My dream is on hold. Yeah, yeah. I don't know where I'm going. I don't know what to do. I don't know what to say to myself anymore. I don't know where I'm going. I don't know what to do. I don't know what to say to myself anymore. To myself anymore. 'Cause I've been waiting, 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 waiting for so long for my traffic light to turn green. It seems to be stuck on red, but I am ready to go home. My world is turning the other way round. My life is upside down. My dream is on hold. Yeah, yeah. I don't know where I'm going. I don't know what to do. I don't know what to say to myself anymore. I don't know where I'm going. I don't know what to do. I don't know what to say to myself anymore. To myself anymore. So much confusion in my world. Yeah, yeah, yeah. Telespektatè, nou pa t rete sèlman pou n ap enjoy, amize nou nan pwogram nan, epi pou n ap medite, men nou tou, nou te pwomennen mikwo nou, nou te pran reyaksyon de twa moun. Alò, n ap fè w viv reyaksyon sa yo. Excellent. C'est très spécial d'entendre le témoignage des gens qui ont vécu la chose. Et c'est émouvant, mais en même temps, de voir qu'ils sont encore dans le mouvement de la vie et qu'ils ne restent pas sur le moment négatif, en fait. C'est très beau à voir. Et puis, et la musique, évidemment, la musique haïtienne, et c'est toujours beau à entendre, hein, donc ça, c'est super d'être ici. Merci. Dakò, mèsi. Créole, alors, oui, oui. Est-ce que vous pouvez nous donner votre impression sur le programme? Le programme de ce soir, je peux dire. Ce soir, oui. Le programme de ce soir, je peux dire que j'ai aimé, c'était très émouvant. J'ai pleuré. So, j'ai entendu des histoires vraiment, vraiment tristes. Bon, c'est émouvant, mais comme Soraya a dit, il faut avancer dans la vie. M ta renmen pou tout Ayisyen k ap gade espektak sa e ki te vin la jodi a, pou nou ap fè yon ti panse ke se Ayisyen nou ye, e pou nou pa janm bliye kote nou soti. Paske nou p ap janm, menm si nou nan peyi blan vre, men nou tout se Ayisyen pou nou ye. Fò nou mete tèt nou ansanm, pou nou pa kite peyi a pran devan nou, pou nou sonje ke nou gen yon peyi Ayiti dèyè e pou nou pa sipoze bliye sa. Alò, bon, genyen yon moun ki pase de prezantasyon paske e pou travay ke l ap fè non sèlman nan legliz li, men aktivite kominotè. Se yon moun ki vwe a la kominote e kèlkeswa aktivite k ap fèt la, li pa bezwen konnen ke aktivite a batis, pannkotis e katolik, men depi li jwenn, ebyen, envitasyon, e gen de fwa yo pa menm envite l, depi l tande sa, e li chèche konnen paske li vle vrèman pou l prezan. Ebyen, se te Pastè Franck, li te soti, ebyen, Stamford avèk de twa jèn ki te soti nan legliz li, e li te tyen aske yo te vini pou yo te kapab patisipe nan aktivite sa. Ann gade reyaksyon Pastè Franck. Bonswa e telespektatè Haitian Television Network. Se yon plezi pou ke m te kapab nan e moman sa nan Bridgeport pou ke m te kapab asiste a cette grande première. E nou kapab di à l'instar de Siméon, nanm mwen kapab ale an pè paske m wè jèn ayisyen yo kòmanse pran inisyativ pou ke yo kapab ini yo ansanm, pou ke yo kapab fè chanjman ki dwe opere an Ayiti. Remake ke temwayaj yo, yo vrèman fè moun santi nesesite, menm lòske ou pa ta Ayisyen, pou jije nesesè pou ke ou kapab ede. E piske yo menm yo kòmanse, yo bezwen asistans e patisipasyon tout lòt moun, ke se swa se jèn, ke se swa se sa ki pli aje, kapab jwenn avèk yo. E yo bezwen asistans nan sa ke yo ap di, yo bezwen asistans pou yo pote Ayiti, kèlkeswa fason ke ou menm ou kapab sipòte mouvman sa a, e nou ankouraje w, ou kapab fè l. Telespektatè, sa k ap fèt nan kominote a, nou chaje. Toudabò, 2 mas, ebyen pral genyen yon gwo woumble k ap fèt nan legliz Sent Sesilia, ebyen se Esther Hervelus, se li menm ki alatèt yon òganizasyon k ap ede e moun ann Ayiti k ap fè yon fundraising, ebyen patisipasyon an se 30 dola, ap gen manje, ap gen pèfòmans e tout bagay sa yo, alò youn di lòt, vini, ebyen l ap kòmanse a 7 è. E answit, le 30 mas, ebyen nan lakou Nòwòk, ebyen frè Noël Saint Rilus, se li menm ki direktè tele evanjelik Tele Louwanj, ebyen li gen konsè anyèl li l ap fè nan Bridgeport, nan Nòwòk, padon, ebyen patisipasyon an se 15 dola. Alò pou tout enfòmasyon, ou kapab kontakte frè Noël. E answit, le clou de l'affaire, ebyen se 18 me, 18 me ki fèt drapo, fèt drapo peyi Dayiti, ble e wouj, nou envite tout moun a la ronn badè. Nou di sa bonè, se paske ase souvan, chak moun ap fon ti bagay nan yon kwen, men fwa sa, nou ta renmen tout kominote a reyini nan Yearwood Center a, paske se le concert de l'unité. L'union fait la force, ke se swa, kèlkeswa denominasyon, bon mwen menm ta renmen moun ki pa dakò avè m yo menm se yo k pou vin nan konsè a, moun ki di ki rayi m, moun ki pa vle salye m, tout moun sa yo nou ta renmen nou tout vini e m ta renmen fè lapè, lapè. Si m konnen yon moun ki di m monchè m pa vle wè w, vin nan konsè a pou m kapab ba w yon bèl akolad paske se le concert de l'unité paske divizyon Ebyen divizyon pap mennen nou okenn kote. Alò patisipasyon an se 20 dola pou granmoun e 10 dola pou timoun. A pa bliye tou pwogram nan sipòte pa Doktè Eric Heiliger, ebyen li menm ki sitiye l nan 810 Bedford Street, li se kawopraktè, si w santi zo kò w, kou w, tèt ou, ren w ap fè w mal, si w pran, ou fè, ou viktim, ou fè aksidan machin, aksidan travay, ou kapab ale kontakte li, ebyen telefòn li se 203 295 34 84, e answit tou nou konnen ke avoka Philip Burns, ebyen se yon nèg ki patou nan tout aktivite kominotè a, e li gon ribrik nan HTN, e li sipòte nou, ebyen Pa neglije, si ou bezwen, ou gon ka aksidan travay, aksidan machin, w ap chèche yon moun ki ta kapab ede w nan sans sa, ebyen ale nan 440 nan Bedford Street la la, pami tout nou konnen ke chaje avoka, men avoka Philip Burns li pale kreyòl, ebyen ou kapab tcheke li nan 203 324 21 33. E se la n ap rete nan anons kominotè nou, n ap di w tou an pasan, le 14 fevriye ap gon mach pou zafè, pou fòse lejislatè yo pou yo kapab pran dè dispozisyon pou mete kontwòl sou zafè vann zam nan. Ebyen, bis yo gratis. Alò, patisipasyon se 26 dola, men si w pa gen kòb la, ou pa bezwen fatige w, ap gen bis k ap soti Stanford. Ebyen, Rele nou nan 203 550 15 83, n ap ba ou kontak pès moun pou rele yo, ebyen konsa n ap mete w an kontak e konsa w ap kapab enskri non w e lè lè a rive w ap kapab ale. Alò. Guys, give it up. That was really nice. Make some noise, man. Well, we wanted you to get a message that you can take home and think about, you know, and talk about it with your family. And through Manushka, we were put in contact with Mr. Jean-Pierre, and Marie can tell you a little bit about our encounter. When we spoke to Jean-Pierre, he was a little bit like, am I the right person to do this? And we said, absolutely. And he was very shy, so, but he's really taken this into heart. He went and got advice from a lot of his friends, and I guess I'm talking today. Got a lot of advice from his friends, and he really, you know, got back to us and say, what about this? What about that? So he really put his heart in this, and we're really, really excited for you guys to hear this message. It's been in our hearts, and hopefully he'll be able to convey that it's been in his heart as well. So please give him a warm welcome, Mr. Jean-Pierre. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, friends and guests, it's a pleasure to stand in front of you this evening. And I also must add that from where I stand, you look awesome. You look really awesome. You look like a kaleidoscope of diamonds. You know how diamonds look, right? So many beautiful facets. I stand here feeling very humble, and as Marie and Joanne indicated, you know, I was a little, not hesitant, but you know, I gave it much thought. I gave this much thought. But I must say it is an honor, though I feel humbled to stand here in front of you, it is also an honor and a privilege to be chosen as the person to share with you some thoughts on the process of grieving, which leads to healing. So the title of my presentation this evening is The Courage to Grieve. So I don't claim any expertise in psychology or counseling or any allied field. My only credential is that I am also acquainted with grief and emotional pain that come from losing a loved one. I've experienced death not as catastrophic as the survivors of the Haitian earthquake on January 12, 2010, but I lost a sister at a very early age. And a few years later, I lost my father, then my stepfather, my mother, an aunt, and an uncle, all of them very dear to me, not to mention grandparents. It is expected that once you pass 50, that you should expect to lose your grandparents. But it hurts no less because the loss of a loved one is the loss of a loved one. Like many of you, I am on the path to healing. And I say that not to diminish your grieving experience. I say that to let you know that I identify with some of your experience. For some of us, the path to healing may be short. For others, it's not a path. It is a journey. A journey is a long trip. I don't claim any virtue either. But if I could claim any virtue, it would be my desire to contribute in any little way that I can to easing the suffering, physical, social, mental, or emotional, that people in general go through, and the Haitian people, my people, your people in particular. When it comes to grieving and healing, especially after the death of someone close, someone dearly loved, we are all affected, or we will soon be affected, regardless of gender, man or woman, young or old, boy or girl. In fact, even babies grieve. Babies experience grief. So it is a great opportunity and a solemn duty, and also a moral responsibility for all of us to do whatever we can to support one another and help improve the lives of our neighbors. That's one of the reasons why we are here on this earth. I hope the ideas that I will share with you this evening will not only be helpful in cases of the death of a loved one, but also in cases of personal loss, whether it be physical or emotional. I wish to applaud those of you who have chosen careers in helping to make people's social and emotional lives better. You deserve to be commended for that. And I also give a special salute to the survivors of the January 12, 2010 earthquake who may be here in the audience. Now, let me share a few ideas about grieving or mourning. Let me start out by saying that there can be no healing without grieving. There can be no healing without grieving. What is grieving? Grieving, sa ke nou rele an kreyòl chagren, se yon pwosesis natirèl, se yon reyaksyon nòmal aprè lanmò yon moun ki chè a nou menm. E se pa sèlman aprè lanmò, li gen dwa se yon pèt pèsonèl. Li kapab se yon deplasman, ou kite yon kote ke w abitye, epi ou oblije al etabli w yon lòt kote. Sa, eksperyans sa a tou kapab koze yon sòt de chagren. It is a feeling of sadness and deep emotional pain. And it may feel at times that the pain and sadness will never go away. Plis moun nan chè pou nou, se plis tristès la avèk doulè a pi fon, se plis li nou santi li. Chagren se yon sòt de vwayaj, yon vwayaj atravè tristès, yon vwayaj atravè doulè. Pafwa ou santi kòmsi vwayaj sa a se yon vwayaj etènèl ki p ap janm kite w jiskaske w mouri. Grieving is also personal and individual. How you mourn or grieve your loss depends on a few things. It depends on your personality, your coping style, your way of dealing with difficulties, catastrophe, adversity. It depends on your life experience and also on your religious faith. And how long it takes you to grieve is different from person to person, from circumstance to circumstance. There is no normal timetable for grieving. Some people start feeling better in weeks or months. They're ready to bounce back. Other people continue to grieve for years. And that's okay, because grieving is a process that takes time. The healing happens gradually. You cannot force it or rush it. So don't let anybody tell you that it's time to get over it. It has to go on normally, naturally. Trè souvan, nou tande gen moun ki di nou, ah, depi lontan ou nan chagren, ou nan tristès, men li lè pou sispann. No. You've heard the saying, don't let anybody steal your joy, but I tell you, don't let anybody steal your grief. Okay? Go through your grief as naturally as you need to go through it. Whatever your experience, whatever your grief experience is, it is important to be nice and patient to yourself. Let the process go on naturally. Another myth is that grief should last a certain period of time. Some people say 6 months, others say a year. The fact is there is no right or wrong time frame for grieving. How long it takes can differ from person to person. And I'd like to go back to crying and say something about it. If you feel the need to cry, go ahead. Now, I know that women, in the Haitian culture at least, women have a great advantage over men. Tears play a healthy role in the life of a woman. Not all women, not all women, but most women, I would venture to say. Tears make tensions easier. And experts have done research and have determined that tears wash away anger and bitterness. So it is no wonder that most acts of random murders, mass murders, are committed by men, because, as a general rule, men don't release. We don't release. We let things bundle up. For this reason, women are, for the most part, physiologically and emotionally healthier than men. We men have been conditioned to suppress our feelings and to not express emotion. It's a sign of manliness. Women, on the other hand, have been encouraged to do the opposite. I used to feel embarrassed to cry in front of people. I'm still not over it. Sometimes I get embarrassed. But I found it not, what I would try to do is to find a place to hide and cry. Okay? But I'm getting over that slowly. Now I cry whenever I feel the need to do so, because I realize it doesn't take away from my masculinity. I am still a man whether or not I cry. You are men whether you cry or not. If you are the type of man who feels the need to cry, go ahead and cry. Okay? We're not carbon copies of one another. We're different. We experience pain differently. So go ahead. Let it go. Release it. Okay? And I'd like to quote something from the American writer Washington Irving. He said this about tears. He said, "There is sacredness in tears. They are not the mark of weakness, but of power." Did you hear that? Tears are not the mark of weakness, but of power. They speak more eloquently than 10,000 tongues. They are the messengers of overwhelming grief. Sometimes you have a deep grief. You can't express it verbally. But the tears that you shed, they are overwhelming messengers of that grief. And if you have any remorse, that happens to some of us. After the death of someone, we wonder what we could have done while that person was alive. We feel remorse. If you need to cry over that remorse, then those tears are messengers of deep regret, deep contrition. When you're doing that, you are washing yourself of the remorse. Okay? Mental health experts have a special term for it. They call it a catharsis. A catharsis is a cleansing. You are cleansing your mind, your soul, your body, your entire being. Okay? You are releasing that poison. Because if it stays inside, it will slowly kill you. And they also, if there was no closure, if you never got to bury your loved one to say goodbye, you can do that. You can have a memorial service. Or you can, I got this from my pastor. Pull a chair, sit down in front of an empty chair, talk to the person. Tell them how you feel. If you need to be angry at them, be angry at them. You know, some of us lost people that we never settled things with. Okay? Things that we should have told them. Okay? Things that they did to us, or things that we needed to apologize to them for. If you never got a chance to do that, do it. Okay? It's good. It's good. And you may have to do it again and again. I have done it. It works. It's a form of closure. Never having said goodbye can be so painful. It can be so painful. You know, that funeral, you know, it means a lot, that funeral service. Finally, I'd like to say that we as a people, we've made it this far. We can make it a lot farther. No matter what adversity may come our way, we can do wonders by God's grace. As families, as community, as a nation, and let us live up to our national motto, L'union fait la force. L'union fait la force. So we have to be united, as it's already been mentioned. Let's cherish our God-given hope. Let us celebrate our God-given resilience. As long as there is hope, there is life, and there will be progress. There will be better health. There will be prosperity. Yes, there will be prosperity. We, the Haitian people, we can become a prosperous people. Let us unite for a better Haiti and a better future. A better future for our children and for our grandchildren. Thank you very much, and may God bless you. Thank you. Kounye a la, nou manje lavi a chè. Thank you. O wi, lavi a chè, moun pa sa manje. Fatra pil sou pil, timoun mè kou fil, pa gen lasante. Talan antere, kouraj fin kraze, sèvo gaspiye. Timoun pa lekòl, granmoun ret lakay, pa genyen travay. Sonje lè m te tou piti, t abite Petyonvil. Konn al lekòl anba lavil, mezanmi sa pa t fasil. Kouvrefe, dadadadaw, pa la sire, dadadadaw, san brake, dadadadaw, san boule, dadadadaw. Tito te konn kouri vin chèche m, pou li te ka soure m. Lari a cho, li cho, li cho. Beton an cho, li cho. cho, tankou fè cho. Lari a cho, m bezwen ti dlo. Lari a cho, a wi li cho. Lari a cho. Li cho manmi, li cho papi, wi li cho. Li cho men frè m, li cho men sè m, wi li cho. Lari a cho, m bezwen ti dlo. Lari a cho, tankou fè cho. Lari a cho, a wi li cho. Lari a cho, m bezwen ti dlo. Li cho manmi, li cho papi, wi li cho. Li cho men frè m, li cho men sè m, wi li cho. Li cho, li cho. Li tèlman cho, li cho, li cho. Timoun yo cho, tout moun cho. Anba yo dlo, lari a blo, lari a cho, li cho, li cho. C'est bon, toi, Jalil? Un questionnement, un éclat de rire, une passion, la compassion. C'est quelques larmes et la peur, des heures de doute et de grand bonheur. Un chagrin et puis une joie, un amour, une peine, un regret, un regard, un départ. Alors c'est ça la vie. La vie c'est ça. La vie c'est ça. Il faut l'aimer, surtout savoir l'aimer. C'est un cadeau divin et très précieux. Autour de toi, tout est merveille, un ciel d'hiver perlé d'étoiles. Autour de toi, tout l'univers, un coin soleil pour égayer tes jours. Tout près de toi, quoi de plus beau? Une voix qui te berce, qui te charme. Cette voix, cette voix d'hirondelle, d'un refrain qui t'enveloppe, qui t'entraîne. Écoute-la, écoute-la, laisse-toi aller, ne résiste pas. La, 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 la. La, la, li, ya, la. Ya, la, li, ya, la. Ya, li, ya, da, da, ya, li, ya, da, da, ya. Ya, li, ya, da, ya, li, ya, da, ya, li, ya, da. La vie c'est ça. La vie c'est ça. Il faut l'aimer, surtout savoir l'aimer. C'est un cadeau divin et très précieux. Sur ton chemin passe un sourire de ton paradis. Offre une fleur et de ton cœur bâtir l'amour pour que toujours tu sois heureux. Ensemble, la vie, la vie c'est ça. La vie c'est ça. Il faut l'aimer, surtout savoir l'aimer. C'est un cadeau divin et très précieux. La vie c'est ça. La vie c'est ça. Il faut l'aimer, surtout savoir l'aimer. Telespektatè, lè a rive pou nou ale. Se avèk regrè ke n ap kite Salon Lakay ou, men nou kwè ke ou te pase yon moman kote ke ou t ap medite. Alò, nou di tout moun mèsi du fait ke ou te ban nou okazyon pou nou te rantre lakay ou, pou nou te kapab prezante w, ebyen, pwogram sa. Ou te wè guest speaker a, Mesye Louis Jean Pierre, se pwofesè, e li te, m kwè ke pawòl ke l te bay yo, sa k te soti nan bouch li, kapab seche des pleurs, kapab konsole anpil moun ki petèt ta dwa aktyèlman la ap fè fas a des situations kote ke y ap plere, y ap plere yon moun depa, yon zanmi, yon fanmi. Alò, e answit tou, nou konnen ke gon anons ke nou te bay k ap fèt le 14 fevriye, nou wè ki dega zam ap fè Ozetazini e genyen de dispozisyon k ap pran pou frennen sa. Men dispozisyon yo pa kapab pran san patisipasyon pa nou. E se konsa, le 14 fevriye, y ap tann tout moun, 10 000 moun, 15 000 moun, 20 000 moun, si yo te kapab fè deplasman, ebyen pou yo kapab ale Hartford, pou yo kapab sipòte lejislati k ap bay kontwòl sou zafè zam. Alò, tout sa ki fèt san patisipasyon nou, li fèt kont nou menm, e se sa k fè nou ankouraje kominote a pou yo rele. Alò, natirèlman, patisipasyon an, transpòtasyon an, se 26 dola pou ale retou, men si w pa gen kòb la, ou pa bezwen fatige w, ou mèt rele nou nan 203 550 15 83, depi w montre ke w enterese, ebyen konsa, ebyen w ap kapab ale gratis ti cheri pou w al fè tande vwa w. Fòk kominote ayisyèn nan patisipe, paske nou kapab di, a la swit de sa k te pase Newtown 14 desanm, pa janm gen okenn aktivite ki fèt, okontrè, nou te atann nou ke ta kapab genyen de konferans ki fèt, ke kominote ayisyèn nan, lidè yo, yo te kapab pran pa aktiv nan, ebyen, fè de seminè, fè de woumble pou pale de ki dispozisyon nou menm n ap pran nan kominote a pou anpeche ke zam tou pa atenn nou. Men malerezman, nou pa wè l, men s on opòtinite ki rezève a nou menm, menm jan avèk larèn Estè, lè Madoche te vin anonse l ke gon konplo k ap fèt pou ekstèmine le peuple juif, ebyen Estè te di konsa ke, Comment pourrais-je voir la destruction de ma race et le malheur qui atteindrait mon peuple? E Estè, li pa t rete les bras croisés, au péril même de sa vie, li t ale kote wa, e konsa, ebyen, malè pandye a te epanye le peuple juif. Alò, se mesaj sa ke mwen kite pou nou menm k ap gade HTN, tout sa k fèt san patisipasyon nou, ebyen se kont nou menm ke li fèt, e gen de fwa, san nou pa atann, nou kapab menm viktim de yo paske nou te sipoze la, nou pa la, e bagay yo fèt kont nou menm. Alò, sou nòt sa, se sou nòt sa nou rete, nou di tout moun bonsoir, mèsi du fait que ou te ban nou posibilite pou nou rantre lakay ou, ebyen, Nou pran konje de ou, pa bliye 18 me, ebyen na wè yon lòt lè si Bondye ban nou lapèmisyon.